Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Bon, jodi a la, m vin pran yon ti ben pisin la. Bon, konnen m pa ka rete san ke m pa enfòme nou kèk bagay, menm si pa gen tan. Men nou oblije fè sakrifis sa pou nou kenbe w enfòme, ok? Wè, pandan m ap fè sakrifis sa, m ta renmen w fè jès sa avè m. Se abòne avèk chanèl la oubyen avèk paj la epi kite yon like, pataje videyo a pou plis moun kapab wè ok. Mezanmi moun kap pase pa lòt ti peyi yo si raketè yo pa pwouve nou ke yo kapab fè nou pase avèk kòm m te kab di avèk asirans san pè san enkyetid mezanmi pa kouri bay kòb nou ok. Moun Suriname yo prensipalman pa kouri bay raketè kòb nou. Paske se manje yap manje kòb nou ok pa kouri bay raketè kòb nou konsa dakò e ke m panse ke video sa pap fè raketè yo byen ditou pap fè yo byen paske se verite nap ba yo raple w ke m di w m pa raketè e m pa yon ajans de vwayaj yon moun kap tcheke m oubyen ki voye mesaj ban mwen mezanmi I'm sorry m pap kapab reponn mesaj ou depi se swa fè tikè nou ye vin avè m swa fè vwayaj. Eben bagay sa yo, enfòmasyon nou bezwen m ap ka ba nou enfòmasyon. E yonn nan fason ke nou kapab jwenn enfòmasyon m yo se sou paj sa. Ou konprann? Chak jou tcheke. Se ke si m pa lage jodi a konnen demen si Dye vle m ap lage. Se konsa l ye. Dakò? Se ke moun Sirinam yo anpil pridans. Kounye a w ap wè raketè yo gen yon lòt langaj kounye a. Ki langaj yo gen? Yo di w konsa o, li pi fasil pou al Mesik ke yo ta antre Surinam, de Surinam a Brezil. Se konvèsasyon sa yo gen. E ke y ap bat pou yo pran kòb la nan men w pou yo fè w pase pa wout la, ou konprann, pa Beliz epi pou ale Mesik. Èske se plan sa yo te gen avè yo? Non, ou pa t gen plan sa avè yo. Ou te ba yo kòb ou, e kòb ou, se jis pou yo te kapab fè w pase de Surinam a Brezil. Petèt anpil nan nou gen fanmi nou Brezil. Se ke nou vle vin wè yo. Nou pa t mande pou yo voye nou Etazini. Nou pa t mande pou yo voye nou Mesik. Se pa vre? Ebyen m panse se yonn nan rezon ke nèg sa yo p ap janm renmen videyo m ap lage yo. Ok? Anpil menas kòmanse ap fèt malgre videyo poko atinje ou pa atenn avèk kantite de vizyalite yo dwe genyen an. Men yo jis ap kòmanse ap menase m. Mesye, m la pou m enfòme ti pèp sa k ap soufri a, sa fè lontan. Mezanmi, pèp la vle kite Ayiti. Se pa sou do pèp nwa sa a, frè nou, san nou, pou n ap rich, mesye. Ann fè yon kanpe sou sa, ann fè yon kanpe sou sa. Si nou kapab ede, ede. Ou konprann? Men se pa manje pou n ap manje kòb malere a. Nou wè sitiyasyon Ayiti a. Nou wè soufrans moun yo ap andire Ayiti. Se pa sa l ye, mesye. Ou konprann? Sa se jès vòlè l ye. Sa se jès kidnapè l ye. Ou konprann? Se ke lè w pran moun nan, ou pa bezwen kaptire moun nan, ou mete l yon kote, ou mete zam nan zòrèy li pou vòlè l. Se ke pran yon kòb li genyen sèl byen l, li pito soufri, li pito rete grangou, li pito pa bay pitit li manje, jis pou l bay ti kòb sa, pou l sanble l pou deplase. Ou menm, ou pran kòb la malgre ou konnen ou p ap ka fè l vwayaje. Ou kenbe l, ou pran kòb la nan men l. Mesye sa se enjistis, ok. Sa se enjistis li ye. M kwè sa vrèman enjis pou nou ap fè malere yo pase sa, pase pa moman sa, dakò? M panse ke se ti bout videyo sa m te gen pou nou. Mezanmi, m vin fè ti ben an la, nan pisin nan la. M vin fè ti ben an la. M vin pran ti plezi a la, ou konprann, kò a mande l. Epi, m ap gade. N ap wè nan lòt videyo mezanmi. M salye nou, pa bliye abòne avèk paj la. Pa bliye fè sa, se trè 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 enpòtan. Pa bliye abòne avèk paj la, kite yon like nan videyo a pou Facebook kapab pataje videyo, ou konprann, pou plis moun kapab wè, dakò? Epi, kite yon kòmantè, di m sa w panse. Si yon raketè gentan fè w kou deja, konsa nou kapab bare yo, kite kòmantè a, kite non anba a pou mwen. Epi m ap fè yon videyo sou sa, dakò? M swete nou pase yon bòn apremidi, epi se menm non menm nan. Tchaw tchaw! Valeu!